wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. E Jojo frèm pa bliye fè miche tradi bagay yo byen pou nou. Abinaden vle pran rivyè a nan men nou e nou pap kite y pran y. Nou pap kite Abinaden pran rivyè a. Paske rivyè a se rivyè pèp ayisyen an ke ye. Se dlo Bondye kreye pou nou wouze jaden nou, pou nou jwenn dlo pou nou benyen, pou nou fè tout sa ke pou nou fè. Nèg yo pa ka bat pou yo pran tout bagay yo pou yo menm epi nou menm pou nou pa. M pa konnen se te paske se nwa nou ye ki fè nèg y ap maltrete nou konsa. Men m gintan remake yon bagay Jojo, se tèt ansanm nou pa mete. Se konsa Desalin mouri wi, m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt, pou yo menm, pou ti sa, ti bagay ki mwen, ti rès ki rete pou ou a, pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la, li pa gen lèt ankò. E menm si kay la kraze move van pa ka antre. E kounye a poze l kesyon. El presidente quiere saber si el río Tereur y la de Trujillo van a cruzar, o sea, van a encontrar. Lè w poze kesyon an panyòl, fò w di yo an kreyòl tou wi, pou pèp la tande sa w poze. Fè miche esplike sa l ap di a byen pou pèp la ka tande. Paske nou menm nou pa pale, nou pa pale panyòl. Di l an kreyòl pou pèp la tande. Enjenyè Tony sot reponn la, se kesyon prezidan te mande sou rezèvwa yo, ki kote y ap plase sou kanal k ap sòti depi Malfeti pou rive, pou pase Tèrye Wouj, pou pase bò inivèsite a. Fè miche esplike nou tout bagay yo fen pou nou menm pèp la pou nou konprann sa k ap di. Kounye a poze l kesyon sou rivyè, èske rivyè Otwou a, rivyè Tèrye Wouj la avèk rivyè Otwou a, yo pral, yo gon, apati de yon kanal, èske y ap kontre ansanm e ki bò kanal sa ap rive nèt? Èske l ap rive jis sou rivyè, sou Grann Rivyè di Nò a? Ok. An kesyon kounye a. Fè blan an pale, paske se li ki enjenyè rivyè a. Èske jaden ap fin mouri nan men nou? Tout bagay ap fin mouri. El presidente quiere saber si el río Tereur, o sea, el canal que va, el trasvase que va, se va a encontrar con el río de Trujillo, entonces. Pito se Ariel yo te asasinen, yo te kite Jovenel. Ariel se pa anyen l ap fè milay nan reyinyon moun yo, se dòmi l ap dòmi. Oh, Letènèl oh! Gad on peyi non, gad kijan peyi ap fin kraze. Se va a encontrar con el río de Trujillo, entonces, ¿en dónde que se va a cruzar? Y si va a prolongar, pa hasta dónde que va a llegar. Se nèg sa yo k ap pete gè ansanm avè. Ese canal va desde Terreú hasta el Trudunor, pero en la margen derecha de la carretera, cerca de la industria que hay allí, de Caracol, por la parte de Caracol. Y se incorpora directamente al río Trudunor. Y el río Trudunor tiene otro cierre, pero del lado, aguas arriba de la carretera, que es el que comunica entonces el Trudunor, que tiene mucho mayor volumen de escurrimiento, con Limonada, en la parte de la universidad. Tradi ti pati sa pou nou. Fè miche tradi bagay la nan sans ke ou konnen Ayisyen ap renmen. Tradi pati sa pou popilasyon an tande w. Wi, li di, rivyè Twou di Nò la, li menm li gon mikwo baraj ki deja fèt sou li, an amon. Men li di sou riv dwat lan, sa di li pa pale de ki kote y ap kwaze, li di sou riv dwat lan, sou riv dwat lan, se la yo menm yo pral fè, l ap pase, sa vle di yo menm kanal y ap fè pou dlo an pase an, se sou riv dwat lan. Se sa. Tande, ban m di w, ou wè. Ok Jojo, sa bon la. Fè miche esplike bagay la nan lang kreyòl la Jojo. Pa kite miche pase wout pa bwa ansanm ake nou. La se pou pran son frè. Lè misye, si w wè misye ale twò long, paske gen de bagay ou koupe, pèp la pa tande la. Se pou di enjenyè a kanpe, ou menm pou eksplike bagay la klè. Paske moun yo se kreyòl yo pale. E se pou yo w ap pale. Ok? Sa vle di gen de eksplikasyon ou pa bay la. Pito ou repoze kesyon an e di. Pa kite misye kouri avèk pawòl yo. E di enjenyè a reponn ou li moso pa moso pou l pa ba w li twò long, paske gen rès bagay ke w pa di la. Misye vle kouri ansanm avèk pawòl yo wi. Misye vle kouri ak pawòl yo wi Jojo. Pa kite misye kouri ak pawòl yo tanpri frè m. Paske m konnen ou menm, ou s on nèg ki te vin klere je pèp ayisyen, ki te vin retire pèp ayisyen nan fènwa. E menm si w pa la Jojo, tonnè boule mwen Jojo, e menm si w pa la Jojo w ap fè it. Jiska mentenan ou sou pouvwa a toujou. E nèg yo k sou pouvwa a, Ariel ap fè machwè y di tankou se machwè bourik ki san likou. Fè miche tradi bagay yo byen pou bay pèp ayisyen an bagay yo jan ke yo ye. Rele Ariel la e pa anyen l ap fè la. Ariel e pa anyen miche ap fè. Etadi ke Jojo, menm si wè ou pa la, se ou menm ki toujou prezidan de la repiblik. Se ou menm ke nou konnen. Nou pat vote Ariel. La avèk Bin Laden, se de vòlò ke yo ye. De vòlò nèg sa yo.